Lè m di nou peyi sa a, gon seri de vagabon nou tande nan medya, nèg yo se, yo gon klas ke y ap travay pou li. Yo gon seri de moun ke y ap travay pou li, ke yo pa ta vle anyen chanje nan peyi sa. Nou pral tande Dimitri Vorbe, kote l ap felisite esklav li yo k ap travay pou li. Kote l ap felisite yon seri de moun ke nou ta pran kòm moun kredib nan peyi a, ki toujou gen medya, ki la, ki toujou ap kritike, men yo gen pwòp enterè pèsonèl yo, e yo gen yon gwoup moun ki ap travay pou li. Imajine nou, pou nan eta ke peyi Dayiti ye jounen jodi a la, èske jounalis ta dwe ap travay pou yon sektè? Èske jounalis ta dwe gen yon kan ke l ap travay pou li? Èske jounalis se pa pòt pawòl pèp la? Èske jounalis ki nan peyi Dayiti yo, se pa vwa pèp la yo ye? Men lè m ap gade an Ayiti, jounalis yo, yo gen kan yo. Paske pitit yo aletranje al etidye, senatè, depite yo, yo gen yon gwoup moun ki ap travay pou li. Mwen sa fè m tris etanke Ayisyen, lè m tande vwa sa a, vòs sa a ke Dimitri Vorbe pibliye kote l ap felisite esklav li yo ki t ap byen travay, ki t ap felisite l, e kote l te trete lòt moun ki ap pran kòb nan men l e k ap di ke yo pa rekonèt Dimitri Vorbe, ke l te trete moun sa yo de papye ijyenik sa yo konn siye dèyè yo. Eskize pou mo sa a. Nou pral tande Dimitri Vorbe nan yon vòs ke l te pibliye. Sa tris anpil pou peyi m. Pataje videyo sa pou plis moun ka tande l e nou menm tou jounalis yo. Ann travay pou nou sove peyi sa. M pap joure non, men gen de bagay ou pa dwe bliye, paske lè w nan difikilte se lè sa w wè moun ka avè w. Liliane rele m, Liliane pa ka jwenn telefòn mwen, telefòn mwen fèmen. Li voye mesaj bay tonton m kote l ka jwenn mwen. Li rele matant mwen. Li rele tout moun pou l jwenn mwen jiskaske li jwenn mwen, li pale avè m, li tèlman kontan pale avè m. Radyo Liliane nan se devore l ap devore. Reklam Sogener ap pase pi rèd malgre m pa ka peye. M pa gen kòb. Pale Sogener chak jou defann mwen. M avè l fann bouda l. Jean Mona se devore l devore moun pou mwen. Donk peyi a gen moun toujou. E se nan moman sa a ou ka monte ekip ou paske ou wè kiyès ki konn avè w. Sektè popilè kanpe nan do m. Kato devore moun pou mwen. Donk moun sa yo, yo ret avè m. Rony Colin yo ofri l tout kalte djòb, pòs pou l rete nan gouvènman l refize. Li te di l ap fè yon mwa l pa pale. Misye pran laprès maten an, li di l pa ka fè yon mwa l ap pa pale lè l wè sa k ap rive lè vòb. Paske aprè lè vòb se tou lòt moun dèyè. Misye rele dèyè sektè prive a. Donk ou wè, se nan moman sa yo ou wè ki moun ki moun nan peyi a. Renòl pa moun. Misye se ti enterè mesken pòch li, lajan, fè kòb, se lajan sèlman ki enterese l. Mwen menm, m pa sèvi a moun konsa. Sa se twalèt papye ijenik.